Nan moman w ap tande m la, Kafou tèt anba, komisarya Omega, dènye detay, dènye nouvèl, sa k sanble rasanble, vin tande koze, vin tande detay la, vin tande enfòmasyon mezanmi, èske sa k ap pale a la se vre, èske sa k ap pale a la se verite, enben, m pral ba nou detay, m pral ba nou enfòmasyon, Kafou tèt anba, bandi ak gwo zam fann fwa pran lari, lapopo kache kò l yon kote, bagay la vrèman mangonmen o nivo de komin Kafou mezanmi, bagay la rèd, sa k sanble rasanble, si w gen telefòn nan men w moute volim ou, si w gen radyo nan men w moute volim ou, nou pral derape. Baz Kokorat Ras pran kou o nivo de Kap Ayisyen, gon sèten de Ti Plim, m pral ba nou detay la kijan e kòman lapopo mete towo a anba kòd, malgre pèp la mande l, men lapolis pa vle, m pral pale a peyi a la. E enstalasyon konsèy prezidansyèl la, jiskaprezan yon bal poko pati, jiskaprezan la se timoun k ap fè granmoun grimas, anyen poko ka fèt. E bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la mangonmen, bagay la mangonmen mezanmi o nivo de Pòtoprens, o nivo de Kafou, bagay la rèd, ban m derape. Pou moman w ap tande m la, si ranfò pa rive prese prese pou komin Kafou, n ap pèdi komisarya Omega. Ban m reprann sa m di a ankò. Toudabò, fò w konnen ke pou maten an la, lekòl, biznis, enstriksyon fòmèl te pase pou tout bagay sa yo nèt fèmen. Tande byen wi sa m ap di nou la. Efektivman vre, kòm jan sa te anonse maten an la, lekòl, biznis, tout bagay nèt fèmen nan Kafou, lari a blanch. Tout aktivite nèt fè, kanpe, stop. Menm kote a, ti mesye ak zam yo pran lari. Nèg yo pran lari, nèg yo ap pote boure pou moman an la, daprè sa plizyè zanmi Kafou pataje. E si yon moun moute sou paj Luni Joseph la tou, w ap wè flach la. Komisarya Omega a, danje pou li. Danje pou komisarya Omega nan Kafou. Yo te di nou deja Krisla gen blende. Mwen m poko janm ka konfime enfòmasyon sa. Yo di misye gen blende men m poko ka konfime l. Men konsa m ye, m pa pral vin la pou m di Krisla gen blende, bagay nan. M pa ka konfime si Krisla gen blende. Pa kont plizyè polisye di Krisla gen blende men yo poko janm ka ban m swa yon foto, swa pandan blende ap tire avè yo. Epi si Krisla ta gen blende tou, Krisla ka manevre blende a. M panse Krisla ta dwe fè yon pakèt dega a blende sa. Men m pa wè l fè anyen avè l, si l ta genyen l vrèman. E sa k vin mete m an dout ki fè m di, misye genlè pa gen blende a vre. Gen dwa se pawòl y ap di sou nèg la. M pa konn si w la, si w wè sa m di w lan non. Enben, danje pou komisarya Omega nan Kafou. Nèg yo vle pote boure sou baz Omega nan Kafou la wi. O o! Nèg yo pote boure menm maten an la. Anpil kout bal ap pete sou baz Omega nan moman menm ke m ap anrejistre emisyon sa la. Ti mesye Omega yo ap reziste. Men rezistans sa pou konbyen tan? Pou konbyen minit? Se sa, se kesyon k ap poze. Èske ranfò ap gentan vini? Èske tou, Viv Ansanm pa gentan bloke ranfò a? Kòmsi tout kote pou ranfò ta pase pou ta vin pote yo sekou nan Kafou, Viv Ansanm gentan bloke l. E pi gwo pwoblèm ke nou gen la, nou pa gen elikoptè. E pa ti bagay k ap pase la. Pral tèlman moutre nou ke nou p ap fè peyi. Pa gen okenn peyi o mond ki pa gen pou pi piti yon elikoptè. Yon elikoptè de chas oubyen yon elikoptè de gè. Sa ka rive ke elikoptè a pa nan gè ou prale non, men se yon elikoptè ou gen sòlda ou ladann ki ka pote sekou a nenpòt kèl moman ta gon pwoblèm. Ban m rale yon ti bagay, ban m ouvri yon ti parantèz avè w. Polisye nan Bon Repo yo te pase plizyè èdtan ap mande ranfò e yo t ap reziste avèk zam ke yo te gen nan men yo. Apre 2 zè pral nan 3 zèdtan ap pale, ap mande ranfò, yo te an konfyans. Si te menm gen yon elikoptè ki te vin sou tèt nèg yo, ki t ap voye bal sou yo, jounen jodi a nou te ka, e pa nou te ka non, nou pa t ap pèdi Guilliamson, ki se yon jèn, nèg apèn gen 30 an, nou pa t ap pèdi 2 medam yo, nou pa t ap pèdi enspektè a. Sa vle di ke nou pa janm rann kont ke peyi a bezwen yon elikoptè. Tankou ban m di w. Nèg la ka bloke vwa terès la, men vwa ayeryèn nan nèg la p ap janm ka bloke l. Nèg la pa gen anyen pou l ta bloke l non. Nèg la p ap janm ka bloke vwa ayeryèn nan. Imedyatman ou gentan wè sa, nou te dwe dilijante byen rapid yon elikoptè, men gon grenn bagay ou pa konnen. Ou menm jounalis ou nan mikwo a, ou wè sa peyi a bezwen. Nèg la pa wè bagay sa yo li menm, nèg la e lajan li wè li menm. E lajan nèg la vin fè. Nèg la pa wè bagay peyi w ap pale. Ah, fucking bagay peyi w ap pale nèg la. Nèg la pa prèt nan peyi a. Sa fè m di konstitisyon sa manke anpil. Yo te sipoze mete, depi yon nèg te okipe yon pòs pou piti depite oubyen senatè nan peyi a, il fo ke ou rete la pou viv. Se sa ke yo te sipoze mete nan konstitisyon peyi a. Bagay nèg la fin vòlè lajan peyi a, bagay nèg la fin dilapide tout lajan peyi a, apre sa nèg la pran madanm ni a pitit li al viv Nouyòk, l al byen pase, l al fè gwo vant. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Pa t dwe gen bagay konsa. Ou fin manje lajan peyi a, w ap ret nan peyi a. Si lajistis bezwen w, yo pral arete w. Yo bezwen w, yo pral pran w lakay ou. Se konsa ke l te dwe ye. Se konsa ke l ta dwe ye. Jounen jodi a, nèg la te depite, l te senatè, non l site nan pakèt voksal, nan kidnapin, nan pakèt bagay. Nèg la fini, nèg la pati, l al kache Ozetazini. W ap fè peyi. W ap fè peyi vre non. Antouka, gen yon sèten de Ti Plim, lapolis nan Okap arete sou gran boulva. Misye se youn nan pwisan bandi nan Bas Kokorat 100 Ras. Kijan e kòman? Misye te akonpanye de plizyè milyon goud. E daprè sa l fè konnen, se yon livrezon ke yo t ap vin ba li. Gon grenn kesyon ke m poze nan bagay sa. Èske lapolis pa presipite sou misye? Poukisa? Si lapolis gen enfòmasyon ke misye se yon livrezon y ap vin ba li, poukisa lapolis pa tann lè yo vin ba l livrezon an pou lapolis mare tou de? Sa se la premyè kesyon. Dezyèm kesyon an, se ke, menm si lapolis ta konnen se pa livrezon, li wè, ou wè nèg la kanpe a yon valiz nan do l. Poukisa avan nou parèt, nou pa kontwole dabò pou nou wè sa k ap fèt la? Ki kote misye prale, nou swiv li a la liy. Jiskaske kòmsi, lè nou wè e pa anyen serye, swa misye pral dòmi oubyen misye ap antre nan chanm otèl, nou arete l. Poukisa nou nèke wè l, epi nou arete l? Nou arete l, lè nou fin arete l, li di nou se yon livrezon ke yo ta pral ba li, e ki livrezon li, livrezon bal. E l moutre yon pakèt milyon goud, a lajan sa, li ta pral achte bal, li ta pral peye pou yo ba l bal yo. Nou tèlman se yon pèp ki pa fòme, yon pèp sòt. Ban m di w yon bagay byen. Gen nan de peyi, onètman, pa rapò avèk edikasyon ke yo resevwa, yo t ap stop bagay vann moun bal. Poukisa? Paske yo konnen chak grenn bal yo vann, yo gen lajan vre, men yo gen yon pakèt milye frè yo ak sè yo k ap tonbe. Sa vle di ke, pa mounite moun sa yo, yo t ap deside stop avèk bagay vann moun bal sa yo. Men, kòm nou nan yon peyi, majorite moun analfabèt, yo pa konn li, yo sòt, yo pa fòme, dizon, yo pa gen okenn kapasite de refleksyon, se sa k fè ke kòmsi n ap toujou wè jan de bagay sa yo pwodui nan sosyete a. Dayè, nan yon pakèt baz gang la, lè w ap byen gade, majorite nèg yo pa konn li. Gen anpil nan nèg yo ki pa menm konn sa yo rele A. Si w wè l fè A, konn se yon bal li pran oubyen se yon bèt ki mòde l. Pa konn si w konn byen sa m ap di w nèg yo pa gen langaj, yo pa fòme. Yon pakèt ladan yo menn, yo, se nan mòn nan bwa y al dèyè yo. Nèg sa yo se nan boulanje yo te konn ap travay. Bagay yo rèd la wi nan peyi a. Bagay yo rèd. Bagay yo konplike. Si nou wè bagay yo rèd, enben m di nou bagay yo rèd. E pa kite moun pale nou de espwa, de lavi la. Pa gen bagay sa Ayiti ankò. Bagay sa etèn Ayiti. Pa kite moun pale nou de bagay sa yo. Se rete, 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 tann lanmò w. Se sa l ye. Ou wè yon konsèy ap enstale tout madjigidji konsèy la ap fè. Poukisa tout madjigidji sa w konnen? Gouvènman Ariel Henry a, yo bezwen fè plis tan. Yo pa wè mizè pèp la, yo pa wè gon pèp k ap soufri. Men sa fè Babekyou m rayi w wi papa. Yon nèg tankou papa Emeline Prophète, lòt fatra yo bay pou m pa konnen ki, yon lòt dam wi, ki nan fizyon. Moun sa yo papa, ou te dwe pran yo deja. Ou te dwe pran moun sa yo deja menn. Wi, ou fè m rayi w wi papa. Moun sa yo, ou vin moute m sou foulay menn. Moun sa yo te sipoze pran yo deja menn. Moun sa yo, se yo k met peyi a nan eta l ye la frè m. Ou te sipoze pran tout minis, tout fatra sa yo ki nan pouvwa Ariel la. Ou te sipoze pran yo deja menn. Wi. Ou wè lè w pran yo, m Bon, w ap fè m konvèti pou ou, monchè. Lè w pran yo, pran yo. Paske moun sa yo se yo k fè peyi a mal. Nèg yo vin nan peyi a, nèg yo kraze peyi a men. Nèg yo kraze peyi a, kraze nèt. Men malgre tout mal ou ka pale Viv Ansanm, pa janm bliye l te fè yon byen pou nou. Tout byen Viv Ansanm te fè pou nou, li te jete Ariel Henry pou nou. Sa e inik byen Viv Ansanm fè pou nou. Tout mal ou ka pale Viv Ansanm, pa janm bliye l fè yon byen pou nou. Byen l fè pou nou an se ke li jete Ariel Henry. Sa fòk nou konnen l, fòk nou rekonesan anvè sa. Ariel Henry, se te yon vanpi ki t ap souse san nou. Se te yon mal, bon, m pa di mo. Ase yo, bagay yo konplike nan peyi a men. Lò ti jèn men. Bon, aprè mwen pale a yon jèn nan peyi a, li di m yo, ou ka petèt pa nan pozisyon pou konprann sa m ap di w lan. Lè w jèn ou leve nan peyi a men. Chak jou leve ou chita w ap gad solèy la k ap leve, solèy la k ap kouche, ou pa fè anyen. Misye di yo pafwa m konn rete m santi m anvi touye tèt mwen. Misye di yo pafwa solèy la konn leve. M al chita yon kote m di kèt si m te nan yon bon peyi lè konsa m pa t ap la non menn. M ta pral travay. Yo kè m fè m mal menn. Se vre m pa nan pozisyon nèg la men lapèn yon jèn se pou tout jèn. Nèg yo kraze peyi a nan yon klendèy. Pa gen lavi la, pa gen espwa la. Ou wè tout moun e pati ap pati? Ou pa wè sa? Ou pa wè tout moun e peyi a ap kite? Hein? On kote gen espwa, tap wè tout anpil moun e vini ap vini. Ou pa wè lè w gad Salvador, Google al gentan al enstale l Salvador la, gen sekirite. Depi yon kote pa gen sekirite pa gen peyi. Ou mèt kwè m. Bagay yo konplike. Antouka. Abone rete konekte, pa gen lavi, pa gen espwa la tande frè m. Pa gen lavi, pa gen espwa la tande frè m. Pa gen lavi, pa gen espwa la tande frè m. Ou wè valè fwa m di w sa. Abone rete konekte. Kòm jan sa te anonse, maten an la, lekòl, biznis, tout bagay nèt fèmen nan Kafou, lari a blanch. Tout aktivite nèt fè, kanpe, stop. Menm kote a, ti mesye ak zam yo pran lari. Nèg yo pran lari, nèg yo ap pote boure pou moman an la, daprè sa plizyè zanmi Kafou pataje. E si yon moun moute sou paj Lunie Joseph la tou, w ap wè flach la. Komisarya Omega a, danje pou li. Danje pou komisarya Omega nan Kafou. Yo te di nou deja Krisla gen blende. Mwen m poko janm ka konfime enfòmasyon sa. Yo di misye gen blende men m poko ka konfime l. E konsa m ye, m pa pral vin la pou m di Krisla gen blende, bagay nan. M pa ka konfime si Krisla gen blende. Pa kont plizyè polisye di Krisla gen blende men yo poko janm ka ban m swa yon foto, swa pandan nèg, pandan blende ap tire avè yo. Epi si Krisla ta gen blende tou, Krisla ka manevre blende a. M panse Krisla ta dwe fè yon pakèt dega a blende sa. Men m pa wè l fè anyen avè l, si l ta genyen l vrèman. E sa k vin mete m an dout ki fè m di, misye genlè pa gen blende a vre. Gen dwa se pawòl y ap di sou nèg la. Bon, sou la, sou sa m di w lan non. Enben, danje pou komisarya Omega nan Kafou. Nèg yo vle pote boure sou baz Omega nan Kafou la wi. O o! Nèg yo pote boure menm maten an la. Anpil kout bal ap pete sou baz Omega nan moman, nan moman menm ke m ap anrejistre emisyon sa la. Ti mesye Omega yo ap reziste. Men rezistans sa pou konbyen tan? Pou konbyen minit? Se sa, se kesyon k ap poze. Èske ranfò ap gentan vini? Èske tou, Viv Ansanm pa gentan bloke ranfò a? Kòmsi tout kote pou ranfò ta pase pou ta vin pote yo sekou nan Kafou, Viv Ansanm gentan bloke l. E pi gwo pwoblèm ke nou gen la, nou pa gen elikoptè. E pa ti bagay k ap pase la. Pral tèlman moutre nou ke nou p ap fè peyi. Pa gen okenn peyi o mond ki pa gen pou pi piti yon elikoptè. Yon elikoptè de chas oubyen yon elikoptè de gè. Sa ka rive ke elikoptè a pa nan gè ou prale non, men se yon elikoptè ou gen sòlda ou ladann ki ka pote sekou a nenpòt kèl moman ta gon pwoblèm. Ban m rale yon ti bagay, ban m ouvri yon ti parantèz avè w. Polisye nan Bon Repo yo te pase plizyè èdtan ap mande ranfò e yo t ap reziste avèk zam ke yo te gen nan men yo. Apre 2 zè pral nan 3 zèdtan, ap pale, ap mande ranfò, yo te an konfyans. Si te menm gen yon elikoptè ki te vin sou tèt nèg yo, ki t ap voye bal sou yo, jounen jodi a nou te ka, e pa nou te ka non, nou pa t ap pèdi Guilliamson, ki se yon jèn, nèg apèn gen 30 an, nou pa t ap pèdi 2 medam yo, nou pa t ap pèdi enspektè a. Sa vle di ke nou pa janm rann kont ke peyi a bezwen yon elikoptè. Tankou ban m di w.